Chers frères et sœurs, amis dans le Seigneur, que la paix et la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ soient avec vous tous. Mwen salye w dans le nom de Jésus-Christ, resevwa la grâce de Dieu, resevwa la bénédiction du Dieu très haut. Non pa mwen se frè Emile Exilus, mwen salye chak oditè, oditris, kèlkeswa kote ke w ap ekoute mwen, nan kèlkeswa peyi. Mwen kontan pou m salye w, pou vwa m rive lakay ou, nan telefòn ou, nan laptop ou, nan televizyon ou, kèlkeswa kote w ye a. Mwen konnen gen anpil moun ki t ap tann moman sa a pou yo te tande vwa mwen, paske gen anpil moun k ap ekri m kòman Lesenyè delivre yo atravè priye nou y ap ekoute sou chèn sa a, ki se chèn Frè Emile Exilus la. Alò nou bay Lesenyè tout aksyon de gras e n di w mèsi anpil pou konfyans ke w plase nan nou, ke Lesenyè kapab beni w e miltipliye gras nan lavi w davantaj. Alò nou di Bondye mèsi. Chè frè e sè, jiska prezan nou ankò vivan, n ap respire. E youn nan bagay pou konnen, chak fwa ou gade w, ou ka leve men w anlè, ou ka mache, se pou konnen s on devwa ou dwe Bondye sa pou remèsye l, pou ba li glwa, li menm sèl li merite, paske Bondye travay pou sa. Bondye travay pou w la, chè frè e sè, se pa de konplo Bondye pa kraze pou ou, e pa de maji, se pa de malfektè ki pa pase nan plas ou, men Bondye toujou la pou defann ou. Alò nou bay Bondye tout aksyon de gras. E mwen vini pou m anonse ou, nou genyen pou n lapriyè sou chèn nan la, nou gen plizyè rekèt priyè nou pral fè sou chèn nan. Nou konnen gen moun ki nan gwo difikilte, nou pral lapriyè pou moun k ap pèsekite yo, nou gen pou nou lapriyè pou fi ki ansent yo, nou gen pou nou lapriyè pou moun ki malad yo, nou gen anpil rekèt priyè nou gen pou nou fè, nou gen pou nou lapriyè pou moun gade ki santi yo twouble, ki pa gen lapè, ki pa gen lajwa. Paske, chè frè e sè, m ap di w sa, gen moun, pwoblèm sitèlman kouvri l, moun sa a, li pa ka sonje depi ki lè l an jwa, li pa ka sonje depi ki lè li souri. Dèfwa ou konn wè dan moun nan deyò, pandansetan kè l ap kriye, ou konn wè moun nan li gon dlo k ap koule nan nanm ni san kanpe. Egal fò w konnen Lesenyè li ba nou lajwa, li ba nou gerizon. Mwen menm avè w nou bezwen sèlman rete dan lapawòl, lapriyè. Paske w konnen nan dènye tan sa la, fò nou atache avèk lapawòl anpil, fò n dakò konnen lapawòl pou n li lapawòl e pou n rete nan lapriyè. Se sa k pral ede nou triyonfe nan konba nou yo, nan maladi nou yo. Gen moun gade se nan travay li, li jwenn yon pèsekisyon, gen moun se nan vwazinaj li. Egal nou pral lapriyè ansanm, men ou menm ou gon travay pou fè, se pou motive lespri w, motive nanm ou, pataje mesaj la avèk yon frè, yon sè, paske se avè nou m pral lapriyè. Lòske YouTube voye notifikasyon an ba ou, fò ou ka konekte pou nou lapriyè ansanm. Ou konprann? M pral kontwole m wè kòman nou kapab fè l an dirèk. E gen pafwa pou n kapab lapriyè, pou resevwa lagras de Dye. Gen moun ki te kòmanse byen pwòp nan wout la, ki dezoryante, gen moun ki pa ka al legliz, egal moman priyè sa yo pral ede w pou kontinye avanse. Ok, m espere ke Lesenyè beni w, ke Lesenyè kontinye fòtifye lespri w, fòtifye nanm ou. M konnen gen anpil moun ki t ap tann moman sa, enben men moman an rive, kounye a la ou sèlman bezwen w menm pou motive, e fè nouvèl la gaye bay chak moun ou konnen ki apresye priyè nou yo. Nou konnen tout moun pa ka renmen nou, konprann, men pousantay Lesenyè pèmèt ki nesesite priyè nan dènye tan la, nou pral lapriyè ansanm, konprann, pou n chèche laprezans de Dye, pou n chèche la face de Dieu, paske chè frè e sè, genyen viktwa, gen rezilta dan lapriyè. Ou menm ki gen, ki ansent, gade, ou pa janm ka gen tranche, ou menm gade ki avèk yon pèt de san, Bondye ka geri w, se dan lapriyè pou rete. Bondye kapab delivre w, men se dan lapriyè pou rete. Fò w gen lafwa. Egal nou pral gen pou n pataje de vèsè, pou n pataje anpil konsèy sou anvan nou lapriyè ansanm, afin ke pou w ka konnen kòman pou fè chak rekèt priyè. Mwen espere ke Bondye kapab beni w, ke Bondye kapab travèse w, ke Bondye kapab kouvri w, ke Bondye mache avè w. Ke Bondye pase avè w, ke Bondye gade, ke l touche w, ke la gras de Dye anvayi lespri w, ke la gras de Dye anvayi nanm ou, ke la gras de Dye anvayi lespri w, tout sistèm lavi w, ke Bondye kouvri w, pa bliye m se frè.